Poukisa demwazèl, poukisa w frape m nan? Paske w avèk nèg mwen. Kiyès ki nèg ou a? Tèt kontak. Tèt kontak nèg ou pa nan fouk ou. Kòman tèt kontak? Si te nèg ou t ap nan fouk ou. Ki poko janm konn ki mwen menm nan? Tèt kontak e nèg mwen li ye. Nou gen pou marye, nou gen pou fè maryaj wi. Tèt kontak se nèg ou ki poko janm marye. Dènye fwa w pral di sa. Gade yon tenten, gade mwen se pou m soufle. Pa fè pa konsa. Tèt kontak, gade manzè leve twò. Cheri, m tande fanm sa di se fanm ou ye. Kòman e fanm ou ye a? Sa k ap pase nou la? M tande fanm sa di se fanm ou, m pa konprann. W ap chwazi ant mwen avèl. Avèk sa nou t ap fè la, batay nou t ap batay. Nou poko batay vre. Se nèg mwen ye, m te di la, w chwazi. Mwen se nèg mwen ye, mwen se nèg mwen ye, se nèg mwen ye, se nèg mwen ye, kòman w fè sa? M pa ka bay pou nèg mwen. Kiyès w ap fè pwojè maryaj avè m? Oh, a nèg pa m nan se pa vre. Kot fanm nan? Mwen k madanm ou. Mwen k madanm ou. Ou madanm ou, e madanm mwen. Anben madanm mwen Etazini l ap voye dèyè m lòt semèn nan tande. Oh, kisa w vin di m la? Sa w vin di la? Nan kisa m pran nan nèg Chili la? E madanm an nou ye. Nèg Chili pou ta regle. A figi nèg, a figi nèg. Ou wè nou t ap goumen pou ou wè. Sa k sa? Ann ale. N ap sonje de ou kanmenm nan de tèt kontak. Konn konn si ye. Konn nèg Chili konn gen fanm.